Majistra, tankou m sot di l, m sot fè rale a, nan, alò se menm jedi a ou te fè sòti sa a, pa vre? Mèkredi. Mèkredi, wi, menm mèkredi a. E tou dabò, mwen mande w non, aktyèlman la a, kòman w santi w, kòman moral la ye aktyèlman la a? Bon, e byen avan ke m reponn ou, m ap salye tout sipè branche e bèl emisyon sa a, Maten Deba, e m ap salye tout moun Plato Santral, m ap salye tout peyi a. Donk, e kòman moral la ye? M ap di w ke majistra Crispin Jean Isnac, di, oudimwens ou kapab rele m majistra Pap tou, mwen gen sinon sa nan kominote a, e se yon nèg ki trè fò. Se yon nèg ki moralman fò, paske depi nou tou piti, se jwè foutbòl nou te ye nan Mirbalè. Lè nou fini avèk etid klasik nou, nou te etidye syans kontab. Pa swit de sa, nou te vin vis prezidan bèk. A 25 an daj, mwen gentan vis prezidan bèk, men. Wè. Wi, wi, ou mèt avanse majistra. Donk, aprè 25 an daj, mwen gentan vis prezidan bèk, aprè sa m vin chaje de misyon. De chaje de misyon, mwen vin majistra. De majistra, mwen te konsiltan nan sena. De, bon, gen yon pakèt lòt bagay ankò. Sa vle di ke moun sa w ap pale a, se yon moun ki moralman fò e ke malgre n ap viv yon sitiyasyon ki vrèman, ki ekstrèmeman difisil, men malgre difikilte ke n ap rankontre nan moman sa a, moral la toujou trè fò. Pafè. E majistra, moral la toujou trè fò. Mentnan, jan w dekri majistra la, se yon nèg ki gason kanson. E kisa ki eksplike ke majistra te tonbe an larm? N ap vini sou sa, wi, men kisa ki eksplike sa? E pandan ke w di w se yon nèg ki trè fò moralman. Moralman se yon nèg ki trè fò. E kisa k fè ke ou wè majistra Pap te an lam, te alame mèkredi dènye a? Se yon rezon ki senp. Se paske mwen se youn nan otorite nan komin Mirebalais depi 31 mas pou rive jodi a la k ap viv sitiyasyon moun yo ap viv la. E ke mèkredi dènye, se te yon lòt moman de retwouvay kote ke mwen ta pral rankontre yon seri de moun ke m te konnen nan Mirebalais ki te etabli sa yo te etabli pou yo te viv anndan kominote a, fason ke m te rankontre yo avan mach lan, sa te gentan ban m gwo pwoblèm. E fason ke lè m pral pale avan ke mwen menm dlo te kouri nan zye m, dlo te gentan kouri nan zye yo avan. E m p ap di w, pou de moun ke w te konnen ki te travay di pou yo te fè kay yo. Se de moun ki te travay pou yo te fè yon ti biznis, pou yo te pran swen fanmi yo. E jodi a la a, gen ladan yo m konn rankontre lè m pase nan sant kote yo ebèje yo a la pou pote yon ti kichòy tou piti ale. Moun sa yo te kòmanse kriye avan m, mwen menm m pa t gen lòt bagay ke m t ap, ke te ka fè ke sa w wè w te fè a. Paske se moun yo kòmanse kriye avan, e pandan moun yo ap kriye a, mwen menm, mwen genyen, gen yon efèvesans, yon efori, yon bagay emosyonèl ki monte. Lè dlo kouri nan zye m, mwen pa konnen. Lè ke m ajenouye, mwen pa konnen, paske emosyon an te nètman travèse m. Pafè majistra. Mentnan n ap vini sou jou sa a. E ou pa t konnen, se te yon bagay m ta kapab di emosyonèl an kèlke sòt. Men gen de deklarasyon, majistra, ke anpil moun nan sosyete a, e mwen menm Gladimir Galette k ap pale avèk ou, k ap entèvyouve w maten an la a, e ke majistra p ap fè, ke anpil moun nou nan sosyete a, jan m sot di l lan, estime ki malvini. Malvini nan sans ke yon ansyen otorite, e bon, ou sot di l talè, toujou gen yon sètèn notoryete nan zòn nan. E bon, pa gen pwoblèm, kòm ou di, dlo nan je a se te emosyon. Men w ap, anfèt, yon otorite ki ap mande gang an kèlke sòt padon. Se kòmsi, bon, se vre ke nou gen leta santral, nou tout moun rekonèt sa, leta santral la abandone yon seri de, yon pakèt zòn. Men sa anpil moun konsidere l kòm yon ave de kapasite, kòm otorite yo estime ke otorite pa gen dwa nan nivo sa, pa gen dwa plenyen. Ki reyaksyon majistra Pap pa rapò avèk Mwen pral di w yon bagay. Mwen pral di w yon bagay. Alò, alò, Galette, yon minit. Alò, fò nou raple ke se ansyen majistra, se ansyen majistra oubyen aktyèl majistra? Ansyen majistra Mirebalais. Ansyen majistra Mirebalais. Se ansyen majistra, donk Mirebalais. Ann avanse majistra. Wè. Louko Désir, ban m di w yon bagay Louko Désir. Alò, Gazzy menm poko rankontre w, depite Pierre Martin Tatout. Mwen poko rankontre w, men Louko se nèg Mirebalais li ye, m pa bezwen di nou. Wi, Nou pale souvan, men li ka pa menm wè vizaj la. Pa gen pwoblèm, ann avanse. Depi 31 mas, popilasyon Mirbalezyèn nan, popilasyon Sodlèz la gaye nan nati an. Malerezman, Leta ki la pou te asire sekirite nou, Leta ki la ki te pou pwoteje byen ak vi moun Mirbalè Sodo, malerezman, Leta sa a, li abandone nou. E m pa di li te abandone nou non, li abandone nou nan minit ke m ap pale ansanm avè w la, de 31 mas pou rive jodi a kote m ap pale ansanm avè w la. Ban m di nou yon bagay. Mezanmi, n ap gade aktyèlman la moun ki prezidan CPT a, se mesye Laurent Saint-Cyr. Lè l ap pran fonksyon, li pale de Pòtoprens ki se tèritwa pèdi, li pale de Latibonit ki se tèritwa pèdi, li pa pale de Mirbalè. 2 jou aprè mesye Laurent Saint-Cyr fin pran fonksyon kòm kowòdonatè, ou pral jwenn mesye Vladimir Paraison ki enstale kòm direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Li fè menm bagay la ankò, li pale de Pòtoprens, li pale de Latibonit, li pa pale de Plato Santral, li pa pale de Mirbalè. Mwen m la, m ap fè tout konsta sa yo. Louko Désir, Vladimir Galette, Mesye depite Pierre Martin Tatout. Men yo sot bay 9 blende nan Latibonit. Konbyen yo voye Mirbalè? Zewo. Yo bay tout lòt kote yon seri de akonpayman. Leta bliye nou wi. Nou te deja gen de siy avan kouwè ki te montre ke nou se yon zòn ke yo bliye lòske prezidan CPT a t ap pran fonksyon, li pa t pale de Mirbalè kòm tèritwa pèdi, li pa t pale de Sodo kòm tèritwa pèdi, nou te gentan gen yon siy ki montre ke nou se yo trete nou tankou pitit deyò. Enben, se pou rezon sa a ki fè ke jodi a la, mwen menm, antanke youn nan otorite nan vil la, nan zòn kote mwen soti an, paske jodi a la, mwen pral gen 9 mwa depi m nan mawon, enben, gen yon rasanbleman k ap fèt. Pa t gen lòt otorite ki te prezan pa rapò avèk zòn kote ke mach la t ap fèt la, se mwen menm ki te prezan, enben, se le moman pou m te tou pale ansanm avèk Leta, pou m di, Leta, èske w fayi a misyon w? Mwen pa kwè w fayi a misyon w, paske Pou moun ki etidye les sciences administratives, yo konnen byen le refus de payer l'impôt est un délit prévu et puni par la loi. Men lè m fin peye enpo a, li gen 3 objektif, se peye les fonctionnaires publics, e fonksyonè piblik sa yo lè y ap peye yo, se pou yo kapab pwoteje vi avèk byen sosyete a. Kisa w fè avèk kòb taks mwen an ke w touche a? Se pou ede les démunis, se pou peye fonksyonè piblik. Kisa w fè ansanm avèk sa? Jodi a la a, se tout konsta sa yo nou fè nan komin Mirbalè. Leta ap bay sesi, Leta ap bay sela, Leta ap fè tout entèvansyon, men nou menm jiskaprezan, de 31 mas la bandi a ba nou bout tèren, de 31 mas la mesye ak zam yo, m plis renmen di l konsa, ba nou bout tèren, jiskaprezan Leta poko janm fè yon entèvansyon seryez dans la commune de Mirbalais. Majistra, ok, sa sitiyasyon ye jodi a la, vi ke ou Mibalè, e nou aprann ke gon pwoblèm. Alò, mwen menm, mwen swiv plizyè gwoup Mibalè, e kote ke mwen gen gwo echanj e ki trè sere antre responsab SWAT, donk nan Mibalè, avèk Dunel, ki se yon, ki se responsab, anfèt, gwoup Feray, e gon batay la antre yo, e sa ba la ye jodi a la, nan minit n ap pale a la, donk, Mibalè, gen operasyon lapolis k ap fèt? E gen yon pwoblèm ant Dinel ansanm avèk responsab SWAT la. Trè byen. Men yon bagay ki ekate bon sans. Si Leta te pran responsablite l, jodi a la, se pa t Dinel ki t ap batay bò kote responsab SWAT la pou yo repran kontwòl lavil de Mirbalè. Se swa Dinel pa t batay menm paske l pa polisye ou di mwen si te polisye l t ap batay menm kote ansanm avèk kòmandan SWAT la. Pou ki rezon? Dinel se yon moun k ap batay pou popilasyon Mirbalè a anndan yon estrikti ke yo rele Bakòp Feray. E ke Viv Ansanm pè anpil. E ke mesye Viv Ansanm yo pè misye anpil. Yeah, yeah, le monde chéri. E majistra tankou m sot.